sa City fè Liverpool avanyè? Sa pa rele masak. Sa rele demèfle. Oh, m sezi menn. E pa ti kontan m kontan baz. Oh. Sa tèlman fè m pèdi kòb. M pa t panse w bagay konsa non kolòn. Ah, mwen renmen pa sa ou l te fè l baz. Ekip sa tèlman fè m pèdi kòb gason. Ah. Monchè. Sa, m pral prepare yon ti fich pita papa. Ah, gen bèl ti match wi menn. Ban m fè fich la pou ou. Jwe l nan menm non. Oh. Pa fè sa avè m monchè. Sa w ye? Bay fi sa menn. Tout on fich, on fich, on fich, on fich, ou pa janm fè on goud. Ou pa jwe? Non menn. Kòman sa? Mwen menm non. Depi lè w wè baz, Real te pèdi fas Cadiz la baz, m pa janm jwe baz ankò non. Ah monchè, bagay sa yo e pèsevere li ye monchè. Non monchè, on sèl kote m ap pèsevere. Si w pèdi jodi a menn, pase jou a pat pou ou menn, tann jou pa w la menn. Monchè, yon sèl kote m ap pèsevere. Ou wè ti sò la, m ap pèsevere ladann pito, paske fò m bon kanmenm. Non men ou ka tou mete sèkèy ou prè tou wi. Wi men, fò jere tout bagay. Ey, mesye, an, nou la toujou? Sa gen? Ah, nou anraje mesye. Prezidan ale wi. Prezidan ale lontan sa wi mesye. Si prezidan t ale, ou t ap konn anvan m? Ah, sèt fwa si, prezidan lage pye l papa. Ki bò l lage pye l la? Ki bò? Bon maten an, m sou Zenith. Soti m soti nan Zenith, m tonbe nan Mega. Apre sa m al nan SCH 2000, ou di m prezidan ale, m pa t ap konn anvan w. Mesye, ou pa fè nouvèl, prezidan gentan ale lontan sa papa. Men monchè, Ann pa branche mesye, m di nou prezidan ale lage pye l. Ki bò l ale? Ou pa tande prezidan sa di w se sèl prezidan k ap vin koke nan gòj nou? Mesye, opozisyon an chanpyon. Bon m di nou mesye, prezidan an ale an. Kòman prezidan ale a menn? Genlè w pa tande sa prezidan di baz. Kisa frè? Li se youn nan prezidan k ap resi koke nan gòj yo. Ah sèt fwa si, prezidan lage pye l papa. Ki bò l lage pye l la? Ki bò? Mesye ah, nou pa fè nouvèl? Ou di prezidan ale, ki bò l ale menn? Ki bò l ale? Nan kanaval Jakmèl lan mesye. Ah nan kèt man. Ta fout misye yon kout wòch wi menn. Yon tete mesye.